Frè m ak sè m yo, mwen di nou bonswa. Kòman nou ye, nou anfòm? Nou pa pli mal. E nòmalman, mwen vin pote yon nouvèl videyo pou nou aktyèlman la. Pou m pale nou de prezidan Jovenel Moïse aktyèlman la. E nòmalman, bon, m pa di ke l pran nan cho, men kanmenm, resanm ke li pran nan cho. E nòmalman, Jovenel li menm, se ofri blan yon seri de bagay nan peyi a. Li prè pou tout sa blan an mande l pou l bay pou l rete sou pouvwa a. E se pa sa ditou, paske nou konnen byen, e Ozetazini, li menm, l ap pwone la demokrasi pou ke mond la wè l de bon èj. L ap pwone demokrasi pou ke mond la wè li a yon zye ki pwòp, a yon zye kote se li menm ki rete kòm premye peyi an demokrasi. Pa bliye gen anpil jounalis tou, jounalis etranje, etranjè, k ap fè dè entèvyou avèk Jovenel. Pa egzanp, m ap montre nou moun sa la tou, n ap wè, se entèvyou l ap fè avèk Jovenel. E dezyèmman, lè yo fin pran tout sa k ap pase nan peyi Dayiti, yo transmèt li bay près entènasyonal la. Sa vle di, gen de bagay Jovenel pa konnen. Ou konprann? Pou mwen menm, mwen di Jovenel li menm, ak li inosan. Paske lè w gen yon peyi, fò gen kontwòl peyi a. Jovenel fè tout sa l vle. Li konte sèlman avèk anbasadè Ozetazini, madanm Clinton, e li konsede pou li, li gen espwa sou Loni, sou OREA. Sètadi, tout sa nèg sa yo di se sa. Men jodi a, mwen menm, etan done ke m di mwen m pa fè nouvèl, mwen tande, mwen swiv la, mwen ekoute byen, m ap fè nou koute byen kisa k ap pase nan près entènasyonal la e kòman nèg yo vle lage Jovenel la. Ok, ann tande ansanm avèk mwen, ann swiv ansanm avèk mwen, ok? Sètadi, m te vle fè ti kòmantè sa pou ki, avan ke m te lage videyo a pou nou te tande sa k ap pase. Bay, an deyò de tout sa al-Baghdadi fè, li eksplike ke gwoup misye a responsab de ekzekisyon yon jounalis ameriken. A wi. Paske jounalis la, pwobableman ou ka pa konn sa, li la li menm pou l rapòte. Ebyen, lè w touye yon jounalis, zanman m nan nenpòt kote w touye l la, ebyen, yo gade w tankou yon barbar. Yo gade w tankou yon barbar. Vwala. Você está planejando comprar um carro usado, seminovo, e está com medo de fazer um mau negócio? Vou te explicar por que a vistoria. Vwala, se vrè mo a sa. Yo gade w tankou yon barbar. E vin jwenn, jounalis ou atake a, malerezman, nèg frekan toutan, pwobableman moun yo petèt pa rann yo kont, se yon jounalis ki gentan gen non deja. M pa konn si nou konprann sa m di a. Sètadi se pa yon moun ki fèk ap fè non. Sètadi se yon moun ki gentan fè non deja, ki gentan gen non deja. Sètadi ou pa gen anyen ou pral fè kont yon moun ki gen non deja. L ap travay tou pou yon gwo tonton medya ki twouve l se yon medya ke Leta fransè finanse. Lè w tande RFI, lè w tande France 24, petèt ou ka pa konprann sa k France 24 la. France 24, se volonte Jacques Chirac ki te deside l di fò Lafrans genyen yon ekspozisyon alentènasyonal sou gwo modèl medya ameriken yo, e Jacques Chirac te ankouraje kreyasyon France 24 ki difize jounen jodi a an espanyòl, an anglè, an fransè e an arab, Max Chéry. Donk, si w gen plan reyèlman pa kite koze soti an Ayiti, ou gen yon bagay ou ka fè. E se sa de rejim otoritè fè. Ou koupe entènèt nan peyi a, ou koupe telefòn pou moun pa pale a moun, e pou w anpeche moun antre nan peyi a. Men si yo gentan la, jounalis yo gentan la, si se pa deyò w ap pran yo, ou fout yo deyò, ou mete yo deyò, e pa ekspilse w ap ekspilse yo, e vrè mo a sa wi, fout deyò, sètadi ekspilse yo. Si se pa sa w ap fè, enben l pi bon pou tekilizi. Donk pa chèche menase. entènasyonal, w ap chèche pwoblèm mete nan tèt ou. Sètadi ou konn konprann gen moun k ap ede w, moun nan pa ede w. Pwobableman se nèg tankou Stanley Lucas pral redi zòrèy moun ki fè sa yo. Paske Stanley Lucas, ou ka di tout sa l konnen, men l se yon nèg ki eklere. L ap konnen ke gen de bagay ou pa fè. A wi! Stanley Lucas, ou konn pale a Stanley Lucas tout tan. Stanley Lucas se yon nèg ki eklere. Ou ka gen tout pwoblèm avè l men ou pa ka di l pa eklere. Donk Stanley Lucas, Nerline Valcourt pwobableman pral redi zòrèy moun sa yo. Paske ou konn panse w ap ede phtk, ou pa ede phtk si w atake yon jounalis dirèkteman ki se jounalis etranje k ap travay pou yon medya etranje. Non, ou pa ede phtk ditou, okontrè ou sanble yon moun k ap travay teknikman pou byennèt opozisyon an ann Ayiti. Osi senp ke sa. Ou wè m di w wi, yon nèg tankou Stanley Lucas m ba l kredi sa, l ap redi zòrèy moun ki fè sa yo, paske l ap konprann ke moun sa yo plis ap ede opozisyon an ke yo ede phtk. Ou wè madam nan? Kè bòbòz. Nou pa remake se moun ki nan opozisyon an k ap pataje bagay la plis? A wi, sa vle di l nan enterè yo. Donk si yon nèg konprann ou nan phtk epi se joure w ap joure madam nan, w ap di w. Ou pa ede tèt ou ditou, ditou, ditou menm. Ou pa ede tèt ou ditou, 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 ditou menm. Okontrè, w ap mete phtk nan pwoblèm ke l pa t vle ye. M tou fèmen dosye Amélie Baron la a, Amélie Baron an la, men m vle presize pou tout moun ke libète laprès se bagay ki rekonèt. Este é o SUV Citroën C4 Cactus na visão de quem comprou e aprovou. Dos apressados. Pa dè konvansyon entènasyonal. Libète lapawòl se yon dwa konstitisyon peyi Dayiti bay, men se yon dwa tou ke Ayiti siyen nan dè konvansyon ke l siyen. E konstitisyon ayisyèn nan, pou moun ki te etidye nan menm liv avè m, Sivik e Moral la, n ap wè yo pale de dwa ke konstitisyon an rekonèt, n ap wè yo pale de libète dekspresyon, libète dopinyon, libète dasosyasyon. Ebyen libète laprès la tou, laprès gen dwa fè travay li lib e libè. Pa chèche move pwoblèm, move kalkil met nan kò w. Pa bliye fanatik Fernando Live, kontinye pataje live la, kontinye fè seyans videyo, fè tèt live la klere, fè live la bèl. E yon bèl live se yon live ki cho. Ebyen, donk, moun ki te gen plan fè sa, moun ki gen plan fè atak yo, atak yo kont pwodiktif. Lè m di kont pwodiktif, sa vle di sa w al chèche kòm rezilta a, ebyen se pa li menm w ap jwenn nèg frekan toutan. Se pa li menm w ap jwenn nèg frekan toutan. Gon nèg ki di mezanmi live la raz, live la raz, live la raz wi men l vini. Zanmanm, ala nèg gen tan pou fè razè, gen kanaval lòt kote a men live mwen gen plis moun ke moun k ap bay kanaval yo. Live la tèlman raz, li gen plis moun ke moun k ap bay kanaval yo. Tèlman l raz, pa gen pwoblèm. M ap salye Herby Charles ki apèn lage yon 20 000 etwal anba live la, 19 200 pou être précis. Ebyen Herby Charles, bravo siperyè ou wè a se pou ou li ye Herby Charles ki apèn lage prèske 20 000 etwal anba ti tèt live la. Zanmi yo di, yon bèl live se yon live ki gen etwal. Ok, donk m kite pawòl sa ki konsène jounalis lan, paske sa se pa li menm ki vrè deba a jodi a, se jis on pwen m t ap fè pou 2 zanmi m gen nan phtk pou yo pa antre nan mòd lojik atake on jounalis, kit ou renmen l kit ou pa renmen l, men si w sou pouvwa, se pa nesesè. Ou tande? Òganize w lòt jan e pa bliye si w pa vle jounalis yo vini, ou jis fèmen èpòt la w di w pa pran tèl moun. Sètadi pou antre an Ayiti fò gouvèneman ayisyen an bay otorizasyon pou antre. Ou pa ka antre an Ayiti si gouvèneman an pa otorize w antre. Ou gen dwa fin ateri gouvèneman an fè w tounen nan menm avyon ke w te tounen an. Se pa Etazini sèlman ki fè sa non, Ayiti ka fè sa tou, dayè Duvalier konn fè l, dayè Aristide te ekspilse Robert Menard, Robert Menard ki li menm te responsab alepòk Reporters sans frontières. Pou moun k ap viv an Frans, yo konn Robert Ménard trè byen. Robert Ménard te vin menm majistra Fon Nasyonal kèlke tan apre. Èske w tande sa m ap di a nèg frekan toutan? Se a di Aristide, nou menm ki plis ke 9000 anba live la, Aristide te ekspilse moun. Rejim koudeta yo konn ekspilse moun. Duvalier konn ekspilse moun. Oubyen konn gen moun li di l p ap pran. Kounye a anvan yon moun antre nan tèritwa w la, si moun nan ap vini avè yon vòl komèsyal, yo gentan ba w lis la. Ou gentan konn ki moun k ap vini. Donk si w pa vle tèl moun, ou jis kanpe l deyò. Di moun nan pa vin lakay ou, pa bezwen tèl moun. Osi senp ke sa, ou poze. Men afè ti menas, ti kraponnay, ban m yon ti koze. W ap fè Amélie Baron plis vedèt ke jan l te vedèt deja. Kounye a lòt medya pral mande l entèvyou paske l ap sibi menas ann Ayiti. Ki pawòl ou kwè l pral pale? Li pral pale pawòl libète laprès ki menase ann Ayiti, menas ke jounalis ap sibi. Se sa l pral pale wi. Se pa yon lòt pawòl li pral pale, donk ou konprann. Ou ba l pi gwo odyans, ou fè plis moun chèche konn kiyès li ye, e ou fè plis moun vin anvi tande l. E vin jwenn semèn sa, m pa konn si nou remake sa, mwen di nou sa deja. Televizyon an Frans, televizyon Kanada, omwen pou 2 peyi sa yo, yo pa fè 2 ou 3 jounal pou yo pa pale de Ayiti. E dayè m remake yon bagay ke m pa janm remake depi a lepòk, pa bliye potko gen France 24, depi Aristide. Gon bagay yo rele lentèvyou ke France 24 fè. Nan 4 dènye entèvyou sa yo, yonn ladan yo se Claude Joseph ki se minis afè etranjè peyi Dayiti, donk ki konsène Ayiti. Lòt la se Youri Latortue, m pral pale nou sa pi devan, ki li menm se yon opozan a rejim nan. Sètadi, fokis medya an Frans yo branche kamera yo sou Ayiti, e dayè se Ayiti ki esansyèl jounal la. Pa bliye non, lè yo di w entretien de France 24, sètadi kote yo envite yon envite de marque pou vin pale yon pawòl ki nan gwo tonton aktyalite a. Claude Joseph pale il y a mwens ke yon semèn, kiyès ki pale semèn sa la? Youri Latortue ki pale maten an. Sètadi dosye Ayiti a ekstrèmeman enpòtan a lentènasyonal, se sa yo rele van vire. Alò premye tit m te mete, m te mete Youri Latortue demonte pouvwa sou France 24. Epi lè m kòmanse ap pran ti zòrèy mwen chofe nan Washington DC, m chanje tit la, m di e m al nan Washington DC anvan, se sa k premye gran tit lan. E m pa konn si moun nan nou k te gade entèvyou ke Youri Latortue bay France 24 la. Pandan l ap pale a, y ap rale imaj Joe Biden, gouvèneman Biden, prestasyon sèman Biden, pandan y ap poze l kesyon sou pozisyon Etazini genyen nan kriz la. E opozan an Ayiti yo fè yon bagay ki ekstrèmeman entelijan. Alò, gen lè m salye Sola, m di Sola fè bèl kou. Lè e Sola ki fè kou a, kou a bèl, m di l bèl. Lè se opozisyon ki fè kou a, kou a bèl tou, m di l bèl. Lè m di bèl la, m ap pale bèl du point de vue de la science politique. Ebyen, opozan yo, yo prezante yon reyalite e Youri Latortue, m kwè l fè 2 ti erè sèlman nan entèvyou a. Nan mitan entèvyou la, gon kote l di manda prezidan Jovenel ap fini 7 fevriye 2022. Epi l kontinye fraz la, men l pa rann li kont si e 7 fevriye 2022 li di nan yon pati nan entèvyou a. E gon lòt erè, e sa kon di moun yo, m pa bezwen di l, e m a gentan di l yon lòt lè. Apre sa, Youri fè sa yo rele, li moutre w se yon pwokirè li ye. M wè live la gen 10,000 etwal, m poko wè Vanoulou, m poko wè Poula Gabilanj. Mwen m pako konprann live mwen an. M tande gen de zanmi k ap di m yo gen kanaval a fò fè diske. Donk nan se lè l vire l fè diske zanman m. Nenpòt lè l ap pete l fè diske. Wi wi. M tande zanmi ap pale pawòl o wi yo pa wè kot ke men ke yo zanman m. Si w ap chèche ke w pa wè ke men ke. M pa bezwen kanaval pou m fè ke zanman m. M pa bezwen Mateli. Tony se Mateli of himself. Sa k pase la? Wi, se mwen k Mateli tèt mwen zanman m. Ebyen sa k pase? Nou menm ki plis ke 10,000 anba Fernando live la. Youri Latortue, Carline Numa, fè travay yon pwokirè. Kisa yo rele pwokirè? Moun ki Ozetazini ap konprann sa m vle di a byen. Sètadi, li prosecute. Sètadi li moutre w pa A plis B. Una emoción y una tensión en Sudamérica que contagia el resto de los continentes. Parece. Gon kote nan fen entèvyou a nenpòt moun ki pral gade Claudia Joseph Carline Numa Bravo nou wè a se pou ou, n ap kapab remake sa. Gon kote yo mande Youri Latortue èske Jovenel Moïse se yon diktatè? Repons ki senp lan, se reponn Vilmer Omelus ke wi Youri e Jovenel Moïse se yon diktatè. Non Youri Latortue pa fè sa non. Youri Latortue fè 2 minit l ap bay egzanp pou l moutre pou kisa yo dwe konsidere Jovenel Moïse kòm yon diktatè. Sètadi Patrick Original Black, zanmi Mayizan Ba Resto ki twouve l 43 avenue George Washington nan Repiblik Dominikèn, ki se pi gwo restoran ayisyen genyen nan Sendomeng. Ebyen zanmi m, men sa Youri Latortue fè a. Youri Latortue bay definisyon mo yo rele diktati a. Sètadi si gon moun ap tande France 24, ou pa t konn sa k rele diktati, li tou ba w definisyon diktati la. 1, Pa bliye non mwen di w, ou gentan wè, misye pa vòlè diplòm dwa l la. Non, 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 m te di minis jistis lan e vòlè l vòlè diplòm dwa l, Youri pa vòlè diplòm nan non. Non, doktora l fè an dwa l pa vòlè. eleksyon nan Latibonit deja. E pa vre wi Youri, ou vòlè kèk ti eleksyon Youri, pa poze poze sou sa. Men Youri, ou wè, li pa vòlè diplòm doktora l gen an dwa. Ebyen l fè sa, li bay definisyon diktati la. A wi, li gentan moutre w se yon nèg ki entèlektyèl, ki konn ekri memwa, fò l ba w sa, sa mo yo ye, Patrick Original Black. Apre sa l di w, men definisyon an, diktati a donk se yon sèl moun ki konsantre tout bagay yo nan men l, epi kounye a l kòmanse ap elabore, sètadi li pran moun ki lakay yo tankou se yon jiri k ap fè yon jijman, nou menm ki 11 mil anba live la. Mwen kote l gen talan m respekte l pap di w Youri vòlè eleksyon nan men kèk moun pa m nan latibonit m konn sa men lè jwè a fè bèl gòl se pou di jwè a fè bèl gòl mwen m pa manje kay jwè on jwè fè on bèl gòl di gòl la bèl. Youri di Premyèman tande Jovenel Moïse revoke senatè yo malgre senatè yo manda yo pat fini sa vle di on lòt ti an sena ki se sena pa l yo te voye ale ya malgre manda yo pat fini. Donk pouvwa lejislatif la inegzistan. Sabine Thomas Belizaire, zanmi pa m, k ap koute m nan Washington DC e ki konnen vil la pa piti. M ap salye Sabine Thomas Belizaire k ap koute nou la nan Washington DC e ki konnen vil la pa piti. Donk li di moun yo k ap koute a, misye kraze pouvwa lejislatif la. Misye arete 2 jij. Li foule pouvwa jidisyè la anba pye. E an Ayiti, li enimere lis sektè yo, dayè l mete pase genyen. A wi, l mete pase genyen. Pase li menm lè l ap site sektè, l fin bay sektè, li mete le secteur de la société civile. Pa gon sektè k rele sektè de la sosyete sivil vre. Li di legliz katolik, la Fédération protestante d'Haïti ki ekstrèmeman enfliyan. Li di se yon bagay ki enfliyan anpil federasyon an. Li di. Federasyon bawo, tout moun sa yo di manda Jovenel Moïse fini. Li presize,